Sa k ap fèt se jou jodi a mwen Wanament. Mwen Wanament, si nou ka gade kote m kanpe la, mwen kanpe egzakteman andedan rivyè Masak. Ok? Lè m pale de andedan rivyè Masak, se paske yo mete yon pil tè ki fè mwen ka kanpe. Donk, sinon, mwen t ap kanpe egzakteman nan dlo a. Donk, mwen la pou m pèmèt nou viv e wè, fè entèvyou avèk kèk moun ki nan espas la pou konnen kòman ke kanal la ap avanse. Kanal la poko fini. Kanal la p ap kanpe. E gen anpil travay ki rete toujou. Nan moman an la, yo nan tèt kanal la. Sa k ap fèt la poko anyen devan sa nou wè ki rete. E nan imaj n ap gen pou nou pote pou ou, w ap wè gen anpil bagay ki rete pou fèt. Donk, n ap mande pou w swiv nou pou n pote plis bagay pou ou avèk travay ki ap fèt nan kanal la. Donk, jodi a nou nan kanal la, nou kontinye ap gade. E si n ap gade dèyè do m nan la, se rivyè Masak, tout espas sa, se la, se nan rivyè a nou ye. Kote ke n ap gade, n ap swiv, n ap swiv kòman ke travay yo ap avanse. Nan moman la nou nan kanal la, sa n ap gade la, se tèt kanal la ki ap travay ladan l ki pran plizyè jou. E m panse se pi gwo defi ke bòs yo gen pou leve se tèt kanal la. Donk, otomatikman yo fin leve defi sa ki se tèt kanal la. Donk, m panse ke travay la ap avanse paske genyen anba kanal la ki rete. E la, jan n ap gade la, la se rivyè a. Nou otomatikman bò rivyè a. E Samuel li menm ap ban nou yon ti kout imaj de tèt kanal la. Bòs yo ap travay nan moman nan tèt kanal la, donk se la dlo a pral antre. E nou sot desann anba nan plenn nan pou wè mezi tè ki genyen pou awoze. Gen anpil moun akoz de dlo ki pa genyen, yo pèdi jaden yo, men yo la yo menm, y ap kontinye travay. Donk, kontinye sipòte sa k ap fèt la, sipòte jan w kapab. Sipòte kanal la jan w kapab, paske kanal la pa dwe kanpe, e se yon defi ki genyen pou pèp ayisyen. Ok, nou toujou Wanament, nou toujou bò tèt kanal la. Nou ansanm avèk yon sitwayen, nou pral fè yon ti pale avè l pou n mande l li menm kisa l panse de kanal ki ap fèt la. Bon, sa ke m panse de kanal la, donk m ap pwofite di oditè yo, donk non pa m se Johnny Henry, reprezantan Près Ekrit Zantray Magazine Haïtienne. Donk mwen menm antanke sitwayen, mwen deplase an pèsòn, mwen vin vizite kanal la. Donk lè m rive m wè se yon bèl travay kote m wè popilasyon ayisyèn nan kolabore avèk moun Wanament. Moun sot tout kote vin pote kolaborasyon yo sou tout fòm. Donk mwen menm sa fè m plezi anpil, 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 anpil. Donk mwen menm antanke sitwayen, mwen se premye ayisyen k ale an Repiblik Dominikèn, k al anbasad, anbasad ayisyen ki akredite an Repiblik Dominikèn nan. Donk, m se premye jounalis k al anndan, k al chèche enfòmasyon. Lè m rive, enfòmasyon ke m jwenn, lè m mande responsab, kot moun ki responsab kominikasyon nan anbasad la, yo moutre m se yon dominiken ki pa menm pale kreyòl. Lè m pa konn pale espanyòl, lè m mande pou yo tradui mwen, misye tèlman fache, l tèlman nève, l mande sa m vin fè la, li di se premye fwa sa fèt. E l pa chwazi pale ansanm avè m. Bon, donk, depi lè sa, mwen menm sa m te remake, m te di bon, nou menm, nou pa gen reprezantan ayisyen an Repiblik Dominikèn. Paske lòt aksyon m wè devan anbasad la, anbasad la, ayisyen an, kote ke si w di w gen yon anbasad ki akredite nan yon peyi, non, m p ap di konsila non, anbasad. Gen konsila, gen anbasad. Anbasad la li sitiye, bon, m pa twò konn non zòn yo non, men tou pre Lawas. Moun ki konn anbasad la, ki konn Repiblik Dominikèn, anbasad la sitiye tou pre Lawas. Depi yon nèg konn inivèsite Lawas, w ap konn anbasad la. Tou anfas yon biwo advantis ki rele PAPDA. Anbasad la anfas li. Ok? Kote ke si w gen yon anbasad nan, ki akredite nan yon peyi, donk, premyeman, menm lòske ou pa gen lame, men ou ta jwenn de twa polisye ayisyen k ap siveye anbasad la, ou pa jwenn sa. Ou pa jwenn sa menm. Dezyèmman, ou pa gen anbasadè. Kiyès k ap asire sekirite moun k ap travay yo? Se menm Dominiken. Menm aksyon ke m viv devan m an Repiblik Dominikèn, devan anbasad la, kote ke y ap kouri dèyè yon Ayisyen, Ayisyen vini pou l antre anbasad la, polisye dominiken pa kite l antre. Sa te tèlman te fè m mal, men m pa t ka, m pa pale espanyòl pou m defann Ayisyen an. E m gen entansyon si m t al defann Ayisyen an, Menm Ayisyen te ka mete, te ka fè konplo fè yo detwi lavi m. Paske lè m ap gade tandans Ayisyen k ap travay nan anbasad la. Paske yo resevwa Ayisyen yo mal. Ayisyen k ap travay nan anbasad la ap resevwa Ayisyen ki vin chèche sèvis. Yo resevwa yo mal. Chak jou Ayisyen yo ap plenyen. Menm yon ekstrè dachiv pou yo vin fè yon paspò, kalkile w. Yon paspò ap koute w, omwen yon paspò ayisyen ta dwe koute w anbasad la 140 dola, kote ke y ap pran nenpòt 300, 400 dola ameriken nan men moun yo. E moun yo bezwen paspò a, yo oblije bay li. E si w ap gade Repiblik Dominikèn, travay moun yo ap fè pou yo benefisye 1000 pèso, 2000 pèso, anfen. Bon, mwen menm, m pral Sendomeng depi an 2011, m pa janm fè plis ke yon semèn. Paske jan m wè Ayisyen ap viv an Repiblik Dominikèn nan, mwen menm mwen wè se tris. M wè se tris, anojou m gen viza dominiken ki poko menm fini. M te ka chwazi rete an Repiblik Dominikèn paske men mwen menm jan m wè y ap maltrete Ayisyen, m wè se yon desepsyon l ye. Donk laprès pa janm pale de sa. Donk jodi a m revele sa. Donk nou pa gen anbasad. Chaje dafè ke n genyen ki reprezante nou an, donk, se pou Repiblik Dominikèn l ap travay. Se pou Repiblik Dominikèn l ap travay. Menm konsila yo, si w al nan konsila yo nan Santiago, la nan Wanament, e pa Wanament non, kòman zòn Dabonn. W ap gade, konsila a pa janm chita nan biwo l non. Se de twa lòt moun li mete. Si yon etranje vini, yon delegasyon etranje vini, li vin gen yon viza ayisyen, li p ap fasil jwenn li non. Paske pa gen moun ki pou resevwa l. Donk, mezanmi, m panse sa se tris. Donk, jodi a sa k fè m plezi, se paske kanal la reyini tout moun. Kèlkeswa Ayisyen k ap viv toupatou dan lemonn, kanal la fè w santi gen yon lòt vi. Paske kanal la rale w. Li rale w pou l fè w vini, pou w vin gade. Menm lòske gen dyaspora oubyen gen Ayisyen k ap viv aleksteryè peyi a, ki gen pase 10, 15, 20 tan pa janm antre nan peyi a. Men jodi a, akoz de kanal la yo antre, sa fè m plezi. Donk, mwen swete pèp ayisyen an, jodi a, kenbe, kenbe, paske Dominiken, pou nou fè Dominiken respekte nou. Menm lòske nou di n grangou, men nou pa nan grangou vrèman. Men n ap kenbe, paske Ayisyen ki di yo nan grangou a, donk, mwen menm, pèsonèl, m panse gen de fon popilasyon ayisyèn nan, m p ap di leta non, kominote dyaspora a, ki se onzyèm depatman pral mete pou ede moun ki pa kapab yo. Donk, sa fè m plezi, paske jodi a m wè m prezan nan kanal la pou m ap pale devan laprès. Sa fè m plezi. Donk, ou nan kanal la, ou pa moun Wanament, se ki kote ou soti pou w vin vizite kanal la? Bon, mwen menm mwen soti Pòtoprens, m soti, m abite Turgeau, nan ri Dencombre. Donk, lè m ap gade nan rezo sosyo yo, sa te tèlman fè m plezi, paske m gon près an liy. Donk, mwen di mwen menm fò m deplase. Menm lòske m pa gen grand mwayen, men kanmenm, m fè yon jès. Menm lòske se yon jès ki fèb, paske m pa gen gran mwayen, men kanmenm mwen pwouve m plis depatman m, epi m pran dè zimaj pou m vann atravè rezo sosyal yo, epi pou m enfòme moun k ap viv aleksteryè yo. Yon mesaj pou moun ki ap gade nou la. Bon, mesaj m genyen pou moun k ap gade m yo la, si yo poko vini, donk m espere donk yo vini, yo vin pote kolaborasyon pa yo. Paske kanal la, P ap kanpe. Li p ap kanpe, e kanal la, n ap kenbe la, e nou gen dòt kanal ki pou fèt. Men sèlman, m ta swete komite a serye, li serye nan resevwa komisyon yo. Pou yo pa divize, paske imedyatman responsab komite a divize, donk m panse kounye a li pral yon wonte pou moun ki te voye, tout moun ki te bay patisipasyon pa yo. Donk m ap remèsye laprès an jeneral, m ap remèsye pèp ayisyen. Donk mwen di nou li enpòtan pou n vin nan kanal la e m ap di nou mèsi, mesye près yo. Donk sa fè m plezi. Dakò, mèsi bokou. Alright.